bay pèp la nan men nou. Pèp la tout kawòt li deja. Moun k ap pran desizyon yo pran bon desizyon. Paske m garanti w, pèp ayisyen soufri twòp, nou di fòk sa chanje tout bon. Jounalis, m wè tout mizè n ap pase anba men lapolis. Men n konnen, gon jou sa ap chanje. Ann ale, ann ale, chofè, ann ale, ann ale! Ann ale. Pa gen travay pou fanm, pa gen travay pou gason. Se sa k fè tout moun yo pran lari an jodi a pou yo di Jovenel fòk li tire la reverans pou li ale. Nou menm nan òganizasyon Fòs Dèlma, Kolektif Fanm Ayisyèn, nou mande depa Jovenel. Paske Jovenel, li se yon prezidan magouyè, mantè, tout sa l ap fè se sou manti. E l se yon prezidan malfwa, yon asasen. Depi l monte se moun l ap tiye, a chak manifestasyon nou fè se moun l ap tiye, menm nan antèman Jovenel voye tiye moun, lage bandi, polis abiye pou tiye moun, nou menm nou mande pou Jovenel ale paske Jovenel pa delivre, moun ki te vote l yo, yo wè l pa delivre, paske n ap gade n ap fè yon manifestasyon k ap gen 2 milyon moun, 1 milyon moun ap pran lari, pandan ke prezidan li menm se sou manti l ap pase moun, l ap di dyalòg, lè Jovenel di dyalòg se manti, paske ke tout moun wè an menm nou pa nan Jovenel, fòk Jovenel tire la reverans pou l ale, e n ap toujou kontinye manifeste, n ap toujou kenbe rezistans nou isit la nan Kafou Ayewopò, kote n nou menm militan, tout militan tout kote vin batay nan Kafou rezistans lan, e ke nou menm n ap di fòk Jovenel ale paske ke Jovenel pa ka dirije ni li menm ni ekip PHTK l yo, yo pa ka fè dirije peyi a fòk yo ale. W ap pran chay sa pou pote l. Yon sèl bagay Jovenel, ou konnen yon vòlè w te ye, ansasen w te ye, pèp la ba w yon manda, ou pa ka fè anyen pou nou a manda w la, nou mande w demisyone. Site Solèy, Lasalin, Bèlè, Tokyo, Solino, Matisan, Kafou, Kafou Fèy mande Jovenel Moïse remèt li, remèt li chay la. Si chay la twò lou, remèt nou chay la. Si w pa vle remèt chay la, sa Desalin te fè a. Ki genyen nan peyi a. Enben mwen di kominote entènasyonal la, jodi a, jounalis ap mouri, jounalis ap pran bal, militan ap mouri, yo pa janm di anyen. Men si te pèp ameriken ki t ap mouri, mwen panse Core Group t ap di yon bagay. Si te jounalis lapolis t ap bat, mwen konprann ke jodi a Core Group t ap di yon bagay, anbasadè yo t ap di yon bagay. Nou di yo nou menm, nan peyi sa, yo detwiye nou. Nou ensekirite, y ap tiye nou, y ap anchennen nou lopital, nou pa gen sekirite. Lapolis la tounen yon tonton makout. E poutèt sa, nou menm, nan manm sektè demokratik la, Beto Challenger Popilè, ot o alye, nou menm Fanmi Lavalas, nou di lapolis, piga yo bliye kisa tonton makout te tounen. Jodi a la ke si e pa jounalis, nèg yo e masak yo t ap fè. Enben jodi a, nèg yo t ap kraze nou, yo t ap fini avèk nou. Nou di nou menm, fòs Kanapevè reveye nan sans sa a. Fòk Jovenel ale! Jovenel tiye twòp moun pou Jovenel ba nou twòp kadav. Nou di Normil Rameau pa bliye si w se yon ayisyen di ase pou nou ou pa vin fè djòb Jovenel. Chak direktè lapolis ki pase la, chak komisè ki pase la, se pèp la nou vin tiye. Masak fèt Tokyo, masak fèt Lasalin, masak fèt sou katye popilè yo. Men nan sans sa nou pa gen yon moun ki pou nou. Nou di Jovenel Moïse lavi ou lanmò. Li menm jodi a yo pa rekonèt Jovenel Moïse nou menm nou pap bay legen. Wi, Jovenul di l koupe anpil kontra, men kisa nou jwenn kòm pèp? Wi, Jovenul di l ap bloke nèg yo pou yo pa mache, men peyi an tou pa mache. Peyi an pa t mache depi nan 22 mwa kouran an ke nou pa jwenn nan. Nan youn nan entèvyou l te bay, li di konsa, kesyon kouran rezoud ankò, kounye a se sou entènèt nou ye. Se kòmsi l te di nou kesyon vòlè a rezoud deja, kounye a se sou gang n ap mache. Jodi a se yon plezi pran ki pran ekip nèg a gwo zam pou tire sou pèp lan. Li te fè l avèk mèsenè yo, jodi an l ofisyalize l, polis sa t pa ka manje an, li vin pa enpòtan pou sekirize l ankò. Ayisyen pa ka ba l sekirite paske l trayi nou, li trayi nou kòm pèp, wi se ti sistèm, li trayi nou kòm pèp, jodi a nou oblije kanpe, nou fon sèl pou n goumen kont li. Misye a limite l on ti kote lan Channmas la, on ti kalòj lan Channmas la. Jodi an l pa menm ka rive al salye memwa Desalin. Dayè se on wont tou, on fason. Se kòmsi n te voye l, se kòmsi n te voye l krache sou Desalin. Se on wont. Jodi an ki fyète? Bon, jodi a pou Desalin ta la, pou ta gen pil etranje sa yo k ap sekirize misye, se on wont deja. M panse ke pèp la ba l kwa manman l, kwa papa l, e pinga l pou l pa t rive, l pa ka rive. Men nou wè nan MIPAM la gen anpil. Bon, vòlè pa ka, vòlè pa ka viv vwa. Se nèg sa yo t vin fè bagay sa. Vòlè a viv vwa. Jodi a se yon gang k ap flannen e k ap veye moun pou l pase. Jodi a sa a 2 zè di maten l ap fè diskou. Se yon gang. Se yon gang ki pridan, ki pè, ki pè parèt tèt li pou pèp la wè l. Poukisa l pa ale, li pa desann nan santrevil lan? Poukisa l pa t al salye memwa Desalin? Paske gang lan pa mache tout kote. Nou konnen l byen. Li pa otorize pou l mache tout kote. Jodi a l rete egzakteman nan ti kote yo fè nan palè nasyonal la, oubyen kòm li ladann li vin tounen poubèl nasyonal la, so e la l rete kounye a. Sistèm nan, batay kont ti sistèm nan ki fèmen nou depi kèk, fèmen nou, aprè manif jodi a, ap kontinye genyen toutotan mesye a ale, sòti k manifeste tou. Gen moun ki fèmen lekòl yo k manifeste. Ou pase yon kote deja ou wè pèp pèdi batay? Ou pase yon kote, sof ke se an Ayiti nou tonbe sou pi nul lan. Men èske w pase yon kote deja w wè pèp pèdi batay? Ki li menm ap rann lapolis la difisil tou, poukisa lè omwen gaz monte, lè omwen manje yo monte, lè omwen tout pwodwi nesesite yo monte, lapolis lan tou li pral peye l nan menm pri avèk pèp la, lè l monte li pa monte pou la pou polisye yo, li pa monte pou kòmsi pou di polisye yo pral alèz, non li pa sa, alò se nan sans sa nou toujou di a tout polisye yo pou yo sitou sonje ke a yon sèten moman pèp la te konn ap rele kraze lame a, ba yo kò polis lan. E menm pèp sa a, pa bliye, se menm li menm ki konn toujou ap di aba, e aprè yon seri de tan, w ap wè se li menm k ap di viv lan tou. Se li menm ki di viv, aprè sa li di aba.